M ap viv pa lafwa. Sa se yon fraz nou souvan tande, pa vre? Men, kisa sa vle di? M ap viv pa lafwa vle di mwen depann de Bondye. Mwen kwè ke Bondye ka ban m tout sa m bezwen san m pa bezwen al mande lòt moun, si m gon entimite a Dye, si m gon relasyon pèsonèl avèk Dye. Jodi a m vle pale w de yon òm ki t ap viv, yon òm de Dye ki t ap viv 100% pa lafwa. E òm sa a, li pa dot ke George Johann Ferdinand Muller, ou plus connu sur le nom de George Muller, oubyen Jòj Muller. N ap kenbe Jòj Muller lan, li pi fasil. Jòj Muller te fèt le 27 septanm 1805 an Jèmani, e pli ta li t al enstale l ann Angletè, pli presizeman a Bristol, yon ti andwa kote ke l te kòmanse dirije oubyen evre kòm yon evanjelis nan chapèl Ebenezer. Donk la, li ta pral pran desizyon li menm a madanm ni pou yo pa resevwa oken salè pou travay yo t ap fè pou Bondye. Wi, oken salè, pou yo pa peye yo menm on sou pou travay y ap fè pou Bondye. Se si ou kapab di, Hum, lidè kounye a yo pa konsa non. Ou ka di sa w vle. Men, li pa t mande lajan, li pa t vle pran anyen tou. E pli ta, li pral kòmanse yon òfelina kote li pral kòmanse pran swen timoun. Timoun ke paran yo, anpil nan yo te mouri nan gè mondyal. E lè timoun yo kòmanse miltipliye, nan zòn nan, vwazinaj yo kòmanse ap bay pwoblèm paske yo potko gon espas, se te kay Jòj Muller. E moun yo kòmanse ap pote ti plent. E se lè sa a Jòj Muller pral kòmanse priye Bondye pou Bondye bay yon pi gwo espas. E li t ap chache yon kantite deka de tè, e l te kòmanse priye pou sa, priye, e li vin jwenn yon moun. Lè l al kote moun nan, li pa jwenn li. Plizyè fwa l ale, li pa jwenn li. Kontinye priye toujou. Epi, yon jou swa, Bondye al pale avèk moun sa a. Paske moun nan ta pral vann chak eka de tè yo a 200 pawonn, yon kòb ke Jòj Muller pa t ap genyen pou l achte kantite de eka de tè yo a chak a 200 pawonn. Donk, Bondye al pale nan kè moun sa a ki t ap vann tè a, li di, W ap bay Jòj Muller tè a a 120 pawonn eka a. Donk, lè Jòj Muller resi jwenn moun nan, moun nan di, Frè m, m ap ba ou yo a 120 eka, egzakteman kantite Jòj Muller te genyen pou l achte tout eka li te bezwen yo. Donk, li kòmanse konstwi. Menm nan konstriksyon, li rive nan yon moman, li pa gen kòb pou l peye ouvriye yo. Donk, Bondye pale nan kè ouvriye yo. Ouvriye yo di, Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, nou wè travay w ap fè, donk n ap fini travay la, lè w gen mwayen pou peye nou, w a peye nou. Waw, se ekstraòdinè! Tout istansil ki te nan òfelina, tout rad, tout bagay, se te moun ki te pote yo. Bondye delege moun vin pote. Se sa Bondye ka fè, wi. Ou menm lè w gen lafwa nan Bondye. Epi, youn nan bagay ki pral fasinan ankò, youn nan fè ekstraòdinè ke yo pa janm fin pale de li, se te yon jou maten, pa t gen anyen pou timoun yo dejene, epi Jòj Muller rele tout, li di, Vini, vin nou priye pou manje, nou pral manje kounye a. Men, tab la vid, pa gen anyen. Se si ou kapab di, Men, sa sa e sa. Men timoun yo te obeyi. E yo priye. Yo poko menm di amèn, pòt la frape. Gen yon boulanje ki parèt. Yon òm ki fè pen. E lè l parèt, li di, Bondye di l, li leve l trè to, li di l fè pen, paske l vle l al bay pen nan òfelina a. E l pote pen ann abondans pou timoun yo. Li poko menm deplase, pòt la frape ankò. Fwa sa a, se yon òm ki ta pral delivre lèt. Donk, machin lèt la an pàn toupre òfelina a. Donk, kòm li pa vle lèt yo gate, l ap chache ki kote pou l bay lèt yo. E lè l gade, l wè gen òfelina toupre a. L vin mande èske yo pa bezwen lèt. Wi, tout timoun bezwen lèt. Enben, li te bay lèt yo, tout timoun manje vant deboutonnen nan maten an, yo manje dejene. Se ekstraòdinè. Se sa Bondye ka fè, zanmi m. Dènye fè a, se yon piknik yo ta pral fè, epi yo te bezwen bay chak timoun yon banana nan pik la, yon fig bannann nan piknik lan. Paske fig bannann alepòk se te tankou sirèt, paske li te de liks, e se te yon snacks. E lè y al nan mache y al achte fig bannann nan, pa t gen ase, e sa k te genyen yo, yo te moute pri yo, yo pa t gen ase kòb pou yo te peye yo. Yo retounen, y al priye pi rèd, paske yo te gen lafwa. O, tout est possible à celui qui croit. Y al priye. Donk, tande sa m pral di w la. Demen, inèdtan avan y al nan piknik lan, gon machin ki parèt, li estasyone devan òfelina a. Lè chofè a desann, li frape, yo mande l, "Kisa w bezwen, mesye?" Mesye a di, Se yon bato ki te vin delivre fig bannann. Li vin an reta, yo pa vann, li bezwen retounen l al pran lòt machandiz, donk l ap lage yo nan dlo. Lè m wè sa, m konnen òfelina a la, m di, èske m mèt pran fig bannann yo? Yo di m, wi mesye, w mèt pran kantite w vle. Donk li fè moun ede l, li plen machin li, e li vin delivre fig bannann yo, li mande yo, èske yo vle? Mezanmi, si yo vle, bon se pou sa yo t ap priye frè m. Enben, Timoun yo manje fig bannann vant deboutonnen olye de yon sèl, yo manje 5 chak timoun. Ebyen zanmi m se ekstraòdinè. Kounye a w kapab poze tèt ou kesyon, men poukisa istwa sa a? Se si ke ou menm ou gen lontan w ap priye, men priyè w yo pa janm gen egzekisyon. Ou ka di, frè m, m bouke priye wi, nan sa m ye la m bouke priye wi, men m poko janm wè rezolisyon. Zanmi m, repons lan senp. Matthieu 6, 33 di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes les autres choses vous seront données par-dessus tout. Jean 15, verset 7 di, Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Zanmi m, se pa sèlman lè w bezwen non. Men fò w bati yon relasyon a Dye, paske moun ki renmen w p ap kite w soufri. Donk lè w zanmi a Bondye, Bondye li menm l ap ba w tout sa w bezwen san w pa bezwen mande yo. Donk zanmi m, chache bati yon relasyon dabò avèk Bondye. Jòj Muller se pa nan pwoblèm yo non l t al chache Bondye. Men m di w deja, menm pou salè li pa t vle resevwa. Sa vle di se yon òm ki t ap viv avèk Bondye, ki te gen yon zanmitay avèk Bondye. Eben zanmi m, de nos jours, nou chache plis byen materyèl, plis benefis de ce monde, olye n chache Bondye. Si menm foug nou te mete nan travay kote n ap travay la, nou te mete l pou n sèvi Bondye, lè konsa n ta ale lwen. Si menm foug sa a zanmi m nou te mete pou n chache lajan nan tout kote a, se konsa n te mete l pou Bondye, lè konsa n te lwen. Zanmi m, mande Bondye pou l ede w tande. Chache Bondye nan dènye tan sa. Zanmi m, e w ap wè kòman w ap, l ap, w ap eksperimante l d'une manière extraordinaire. Ke Bondye beni w, ke l fòtifye w. Se te frè w, zanmi w, Sandy Torchon, frère Sandy Torchon. Donk, share, subscribe, kite yon like, kite yon kòmantè zanmi m, pou nou kapab kontinye fè plis videyo pou ou. Ke Bondye beni w, ke l fòtifye w. Rete avèk la paix du Seigneur. À la prochaine. Bye bye.